Hello, hello, tout zanmi yo, kòman nou ye? E anpil dosye, anpil gwo dosye ap pale, anpil bagay ap pale nan lari a la. E jodi a la mwen pral di nou tout sa m konnen, tout sa ki dwe fèt, tout sa ki ta dwe fèt. Ou konnen dosye Arly Larivière a, kòman sa ye. E gen anpil bagay k ap pale la kote Arly Larivière ta pran desizyon l pou l al jwe pou chèf gang Krisla. E mwen menm, opinyon pa m, se klè. E m kwè ke li pa gen okenn pwoblèm pou l al jwe. E sa k fè l pa gen pwoblèm pou l al jwe? Paske lajistis pa repwoche moun yo ta di ki chèf gang lan de anyen. Lajistis pa repwoche l de anyen. Se sa k fè, kenpòt atis ka al jwe pou li. E si l te gang, si l te chimè, m kwè ke lajistis t ap mete opoze kote ke l pa t ap ka reyalize pwogram, kote ke l te gen dwa pa ka gen team pou fonksyone pou li. Rezon ke si nèg la li nan peyi a, nan fonksyon, tout bagay li ap mache, biznis li ap mache, se ke atis la, tout moun konnen l sou non Arly Larivière, kapab al jwe pou li. E paske yo pa t mete yon pa, yo pa t mete yon ba devan pou di l pa ka al jwe pou li. E m kwè ke Arly Larivière pa gen pou l pè. Arly Larivière pa gen pou l, yo pa gen pou yo repwoche Arly Larivière de anyen. Sa k fè yo pa gen pou yo repwoche Arly Larivière de anyen, se paske Leta ayisyen ou lajistis, presizeman, pa repwoche chèf gang lan de okenn bagay. Ou konprann? Si lajistis pa janm di anyen, se ke Arly Larivière, le groupe New Look ka al jwe pou li. Se konsa bagay yo ye. Depi lajistis pa mete okenn opoze, depi lajistis pa di moun nan fè yon bagay ki mal, depi lajistis asepte sitwayen sa ki se Krisla, ka genyen pwogram, ka fè tout bagay nan peyi a, se ke atis Arly Larivière ka jwe pou li. M kwè ke popilasyon an, m kwè ke fòk nou analize bagay yo byen. Pa kouri jije Arly Larivière. E ann analize ka a dabò. Ann analize bagay yo dabò. Èske lajistis ayisyen repwoche Krisla de yon bagay? Non. Si yo repwoche l, lè sa a, si Arly al jwe pou li, l ap yon pwoblèm. Men lefètke lajistis ayisyèn pa repwoche Krisla de anyen, se ke yo kapab al jwe pou li. Le groupe New Look kapab al jwe pou nenpòt moun toutotan Leta otorize l. Depi Leta ba l otorizasyon, depi Leta pa mete okenn baraj, atis la li menm li ka al jwe lè l vle. M vle ke nou konprann Ayisyen parèy mwen yo. M kwè ke pa kite emosyon mennen nou twòp. Ou konprann? Nou se Ayisyen dabò. Si moun nan l ap viv lan peyi a, li gen aksè pou l fè yon bal vin jwe pou li, yon djaz vin jwe pou li, se nòmal pou l fè l. M kwè ke fò nou konprann bagay yo jan yo ye a. M ka konprann, se jiska mentnan, se nou ki di Krisla li se yon bandi. Se nou ki di Krisla se kriminèl. Paske lajistis peyi m pa janm di l anyen. Lajistis peyi m pa janm di men kisa l fè. Lajistis peyi m pa mete okenn avi de rechèch dèyè l. Se sa pou n analize dabò. Lè n analize bagay sa yo, lè sa a n ap konprann. N ap konprann kijan bagay yo ye. M kwè ke se nòmal si New Look oubyen Arly Larivière al jwe pou Krisla, m kwè ke nou pa gen pou nou krimine atis la. Nou pa gen pou n pale atis la mal, paske si l ka al jwe pou yo, se paske yo ba l aksè. Se paske Leta oubyen lajistis ba l aksè pou l fè sa. Nou menm pèp la, nou pa jistis. Nou menm pèp la, nou pa jij. Nou menm pèp la, nou pa avoka. M kwè ke nou menm tou nou pa gen pou n jije bagay sa twòp. Atis la ka al jwe pou moun li vle, lè l vle. Nenpòt ki kote, nenpòt ki lè. Depi lajistis peyi a pa mete an kwa pou ta di atis la pa dwe al jwe, li dwe jwe lè l vle. M kwè ke Ayisyen parèy mwen yo, Ayisyen frè m sè m, fòk nou ka kòmanse konprann bagay yo jan yo ye a. Ann pa voye moute, atis la ka al jwe e l ka al jwe ankò, paske fòk nou konprann bagay yo. Jiska mentnan, lajistis ayisyèn bay aksè pou al jwe bal la. Si yo pa t bay aksè pou al jwe bal la, bal la pa t ap ka fèt. E lè sa a, Arly Larivière menm, li pa t ap pran responsablite pou l al jwe bal la. E manadjè oubyen manadjè Nu Look la tou, li pa ta pral al siyen akò avèk e manadjè Christ la pou bal la kapab jwe. M kwè ke nou pa genyen twòp e ba twòp chantay pou n ap chante sou bagay sa a. M kwè ke bal la jwe e l ap jwe ankò. Paske toutotan lajistis pa mete avi de rechèch sou yon moun, toutotan lajistis otorize bal la ka fèt, li dwe fèt. Paske nou menm pèp la, se gade n ap gade, se swiv n ap swiv. Ann kite lajistis fè travay li, lè sa a n a di ke lè lajistis vle fè travay li byen, lè sa a si bal la fèt, n a di wi, e maestro a li koupab vrèman. Men toutotan lajistis pa janm di anyen, toutotan lajistis bay aksè, bal la dwe fèt nenpòt ki lè, nenpòt ki kote. Ou konprann? Li te mèt se nan gran ravin yo pral jwe, se nòmal depi lajistis otorize, se nòmal pou l al jwe. Li te mèt se lan ti bwa bal la ta pral fèt, depi lajistis di wi, fòk li jwe. Paske atis la se pou kòb li l ap travay, se nòmal pou l fè kòb li. Pa lapèn pou n ap pran non atis la, nou konnen Arly Larivière se yon gran atis li ye. E pa lapèn pou n ap pran atis la pou nou mete l konsa fè bagay yo e fè gwòg magwòg. Non, li pa bon. Li pa bon konsa zanmi m yo. M swete ke nou aranje nou. M swete ke nou konprann bagay yo, analize yo pou n wè kote pwoblèm lan ye. Pwoblèm lan li pa lan atis la, epi pwoblèm lan tou jiska mentnan li pa lan pwomotè Christ la, epi tou li pa pwoblèm nan pa lan pwomotè Nu Look la. M kwè ke analize ka yo de tout kote pou nou kapab wè kijan bagay yo ye. Ann pa aji avèk emosyon. Ou konprann? Ann analize dabò pou nou kapab wè kijan bagay yo ap vini. Lè nou fè sa, n ap wè tout bagay ap mache byen. Ou konprann? Si leta oubyen lajistis pa mete an gad, si lajistis peyi nou di o wi, si yo, ok, si yo pa t bay aksè a bal la, si yo te di non, bal la pa ka jwe, lè sa a, maestwo Arly Larivière menm, li pa t ap kapab al jwe bal pou Kris. Ou konprann? Se sa k fè nou menm, antanke pèp la, nou pa dwe twò jije bagay yo, nou pa dwe twò pale konsa paske se lajistis ki otorize l. Ou konprann? Ann rete konsa, ann kite bagay yo mache. Ann kite bal yo jwe, ann kite moun yo pran plezi yo. Paske se sa y ap fè, se sa yo nwin fè. Dakò zanmi m yo, n ap tounen lan yon lòt videyo. E trè pwochènman nou gen anpil bagay, nou gen anpil bon nouvèl pou ou. M kwè ke rete konekte sou rezo sa, rete konekte sou chanèl la, anpil bagay pral vini. Anpil lòt enfòmasyon pral rive sou ou zanmi m. Dakò, n ap tounen lan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, mwen renmen nou anpil.